Bebe, m te tèlman anvi wè w jodi a la. Li pa pase. Sa w pot mwen? Yon ti flè w pa pot mwen? Ah, bebe, m pa jwenn anyen. Ey, ou konnen m renmen w anpil cheri. M renmen w tou, ou pa konn sa? M konn sa cheri. Èske w panse m ap twonpe w yon jou nan vi m? Non, jamè! Kòman pou ta fè twonpe m? Bebe, m p ap janm twonpe w. Wè, cheri, m ta tande w mouri, m ap tou di foure m nan twou a, menm kote avè w. Pou m ka pa twonpe w, wi. Sa w pale, w ap pale bagay lanmò. Serye, cheri. Wè, menm si w mouri, bebe, wè, tanpri m ta twonpe w, ou mouri, m ap tou di antere m menm kote avè w. Menm nan lanmò, bebe, m p ap twonpe w. Espere m p ap mouri kounya. Paske ou p ap mouri anvan, baby. Si m mouri avan, baby, ou p ap di yo mete w nan sèkèy la menm kote avè m? Baby, m pa, oh. Sa bon gen de tan Non, non, m p ap twonpe w, e pa sa, men oh, pou m, paske w mouri, m oblije mouri pou sa, non. Yo pral mete m nan menm sèkèy? Nan menm sèkèy la, cheri. Kòman y ap mete nou len sou lòt? Bebe, kòman nou fè mouri ansanm si nou len sou lòt, l ap pi bon toujou. Oh! Sa vle di lè y ap mete nou len sou lòt nan sèkèy pou yo foure nou nan yon twou. Wi. Baby, ou serye? Paske tèlman mwen m pa ta vle renmen kite w menm, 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 pou m pa twonpe w. Paske m pa depi jan w ap pale a, m gentan wè e twonpe w ap twonpe m. Non, men ki bagay twonpe sa, bebe? Kounye a w ap pale bagay lanmò. Non, non, menm nan lanmò, bebe, m p ap twonpe w, bebe. Antouka, m ale tande, m ale. Ale non, cheri, m ap rele anba. M gen yon bagay m pral fè mwen. Kote w prale? Anba? M ap vini talè. M ap rele w, wi. M ap tann ou, wi. M gade m wè 30 minit. 30 minit. Ok, lè l ye? 3 zè 14. Kontwole cheri. Piga, piga, piga w ret anpil deyò non. Non, non, ah, cheri, poukisa? M prale non, cheri. Sèlman veye w. Non, madanm gen yon dye. Oh, kote w ye pitit? M nan peyi a. Hey, gade m pa janm. Depi kilè w kite bòs la ou menm? Ah, monchè depi kilè? Depi se mwen m tou piti. Men m panse w ap fini wi. Non, m pa la. M jis rete zòn nan, m pa la, jis m pale. Chaje. Hum, kado pa mande m konsa mwen. Wi, e sa m pral di w la wi. Kote? Li pa la non. Kote l ale? Ah, sa pa pale m de li menm. Kòman w pa pale w de li a? Wi, nou toujou zanmi wi. Ann kite sa cheri, ann pale de mwen kounya. Non, kòman ann kite sa? Kite sa, se le pase wi. Moun kite Bibi a, se le pase cheri. Men kòman w di m pa pale de li menm? Ou konnen m te renmen l anpil. Wi, m konn sa. Ebyen, li pa la ankò, se zanmi nou ye paske m ap chache yon moun tankou l, paske m konnen w ka pran cheri. Wout m te pou w ka pran menm wout la avè m. Enben wi, kòm ou di m ann pale de ou kounya, kòman w ye, w anfòm? M anfòm cheri, tèlman anfòm, m an plèn fòm. Oh, sa fè w gen kontan konsa? Paske m kwaze w. Tèt chaje. Jan m te selibatè la Bondye. Ban m di w, pa di m non, kot Bibi? Sa l genyen menm? Kote l ye? Bibi se lepase cheri. Kounya ann jere bagay. Ou konnen depi lontan fò m mande w pou li. Di m sa k pase. Kote l menm? Mwen m di w, sa w pa tande? Ok wi, kounya ou mèt pale. Ok. Cheri, m selibatè. Sa k fè w selibatè? M pa gen, m pa gen, m pa gen fanm. Sa k fè w pa gen fanm? Kòm ou tou la, ou se yon fi, m ap fè w tan sa. M ap fè w tan sa. Wi cheri. Ou serye? Kòman m fè pa serye a? Hein? Si m pa t serye, m pa t ap janm chwazi w pou m di ke m renmen w. Bon ou fèk wè m, ou te renmen avèk zanmi m, bon zanmi m, m pa konn sa l ye, m pa konn kibò l ye, m pa konn sa k pase epi ou gentan vin di m konsa. Ou bezwen konn kibò l ye? Wi, m bezwen konn kibò l ye. Bibi mouri. Oh! Bibi mouri? Manti, pa di m sa. Serye. Oh, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. Sa l genyen? Sa k fè l mouri? Li te malad? Sa yon long istwa. Ah, kwè m di w pe, poukisa w ap kriye a? Pe, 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 ou pa bezwen kriye ankò. Franchman, m regrèt m te lonmen non Bibi la. Oh, pa fè sa, pa, m pa t konn se mouri l te mouri, m panse jis li te twonpe w epi w kite avè l. Ou pa bezwen kriye. M di w pa bezwen kriye, pa bezwen kriye, pa bezwen kriye. M ta pou esplike w. Wi, esplike m non, esplike m kijan l fè mouri an. Kijan l fè mouri? Bibi pa t sipoze mouri nan aksidan sa. Oh, ki aksidan? Kote w konnen moun la konn ap voye a? Esplike m non. Kounya la menm, m di l, m pa konn peyi m avè l. M pa vle. Kounya, li di ok, li di manman l sa. Talè kounya. Kounya mwen menm, nan soumoun mwen, m M bon zanmi m. M ba l kòb. M ba l 500 goud pou l fè gaz met nan moto l. Pou l al moute li di kondi moto. Oh! Ou anraje menn. Sa fè m mal. Ou pa konprann anyen. Sa w wè sa k pi rèd la? Bibi fè aksidan l nan kondi. Ah, sa pa anyen. Ou poko konn, m janm konn anyen. Kounya la menm, m sanble sou pis kot avyon an konn desann nan l t ap moute vini konsa. Oh! Pandan ti avyon an ap ateri, se li m frape moto a. Bibi mouri. Oh! Wi. Antouka, kòm Bibi mouri, m oblije pran l wi. Ou sûr ke Bibi mouri vre? Bibi mouri nan aksidan wi. Ou sûr? M bon m di w, m pa kapab ankò non. Pran sans sa m di w la non. E sèl ou menm ki ka konsole m wi. Èske w sûr ke l mouri vre? Wi. Ou sûr ke Bibi mouri vre? Li mouri. Tout bon wi? Wi. Men Bibi deyò la wi. Avyon an. An, talè a w ap di m konsa, ou prè, menm si m ta mouri, pou mouri tou, pou n al nan menm sèkèy. M poko W ap pale. menm mouri, m poko menm mouri sa k Bibi. W ap pale. M poko mouri, ou gentan, ou gentan, ou gentan, ou gentan. Bibi, ou tande? Mezanmi a. Ou gentan twonpe m. Bibi, ou tande sa m di an? W ap pale. Nan ki aksidan m mouri? Ki avyon sa? W ap pale. Kot avyon sa soti? Kot avyon sa soti?